nan Jeremi, chapitre 33. Jeremi 33, n ap li pou mwen, ebyen, vèsè 1 a 3, pou la glwa de Dye. Nou konnen, ebyen, nou prale pase yon bon tan nan prezans Mèt lan, pou la glwa de Dye. Amèn. An nou kanpe pou respè pawòl la. Nou kanpe pou respè pawòl la. M ap li pou ou. Li di, La parole de l'Éternel fut adressée à Jérémie une seconde fois, en ces mots, pendant qu'il était encore enfermé dans la cour de la prison. Il dit, Ainsi parle l'Éternel qui fait ces choses, l'Éternel qui les conçoit et les exécute. Il dit, lui dont le nom est l'Éternel. Il dit, Invoque-moi et je te répondrai. Il dit, je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Parole du Seigneur. Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki pli wo nan syèl la, nou di w mèsi. Mèsi Seyè Dye pou gran jou sa. Mèsi Seyè Dye de pou gras ou akòde nou pou nou kapab nan prezans ou. E Seyè, nou kanpe devan pawòl ou, Seyè Dye, nou souvan di l, nou pa konn pale. Men, Seyè, maten an, n ap mande w tanpri ke w kapab retire nou menm nan nou menm, Seyè, pran kontwòl tout sa, Seyè, ki pral soti nan bouch nou. Pa kite nou di sa nou te prepare, men plito, Seyè, se sa ou menm ou vle nou di maten an, nou kapab di, e pèp ou a kapab edifye maten an. C'est dans le nom de Jésus nous t'en prions. Amen. Legliz Bondye beni w, pandan w ap chita. Legliz Bondye beni w. Di avè m mèsi, Seyè. Di avè m mèsi, Seyè. Di ala ou gran, Seyè. E nou konnen jodi a se yon dabo fèt, wi. Hein? Jodi a la se yon gran jou, wi. Yon gran jou, wi. Yon gran jou, n ap fete tout fèt yo nèt. Tout fèt yo, fèt dè mè, paske yo nan peyi a, e nou gen anivèsè maryaj nou. Mezanmi, sa fè nou nenpòt 20 tan, wi. Oh, se poko? On passe di non, n'a yet. Gloire à Dieu, priye pou nou, kenbe nou nan lapriyè, ou konprann? Chak fwa ke ou desann devan kabann ou pou lapriyè, sonje nou, paske nou konnen, ebyen, sa, viv a de pa fasil, men sa fè nou, nou kwè 14 an, n ap milite, n ap travay, e Bondye deja beni nou de avèk 4 timoun toujou, 4 demwazèl, e nou konnen l ap fè lòt toujou. Amen. Amen, legliz la? Amen, legliz. Si w ta wè mwen, pa di l sa pou mwen. Di l se 4 toujou. Amen. 4 toujou. Paske, amen, Bishop, paske gen ti gason k ap vini la, wi. Bishop di, yeah. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. E maten an, ebyen, nou gen sijè sa ki la puissance de la prière. Se sa nou pral wè. Kisa nou di? La puissance de la prière. Konbyen moun ki kwè nan lapriyè la? Konbyen moun ki kwè lapriyè ka ouvri pòt ki fèmen yo? Lapriyè ka mete w deyò, lapriyè ka ba w yon temwanyaj. Amen, legliz la? Lapriyè, gloire à Dieu, ka fè gwo bagay. Gon otè ki di si gen yon moun ki pou priye, gen yon Dye ki pou reponn. Amen, legliz la? Si gen yon moun k ap lapriyè, gen yon Dye k ap reponn. Yon sèl bagay, nou bezwen chèche Bondye dans la prière. Otè sa chante, l di, maten an avan ou soti, èske ou te priye? O non de Jezi, Sovè nou, èske ou te mande favè li pou pwoteje? Kriye wi lapriyè, lapriyè va ba ou wi. Priye lapriyè, lapriyè chanje tout bagay. Wi, lè chemen, lè chemen an san. bliye, pa bliye priye. Leve men w kriye, wi, lapriyè, lapriyè, papa. O wi. Moun ki kwè nan lapriyè yo, degaje w, degaje w. Lapriyè chanje tout bagay. Oh, alelouya. Lè chemen an sanble two wo. Pa bliye, pa bliye priye. Wi, lè chemen an sanble two wo, pa bliye, pa bliye. Wi, lè van lavi a, lè chemen an sanble two wo, pa bliye, pa bliye. Ou menm y ap imilye, kriye lè chemen an sanble two long. Pa bliye. Pa konn si w konprann sa w sot di a la. Lè chemen an sanble twò long, pa bliye. Amen, legliz la. Lè bagay yo parèt tèt anba pou ou, pa bliye fè kisa? Amen, wi. Lè w anfas, ebyen, yon lamè wouj, ou kanpe devan lamè wouj la, men pa bliye fè kisa? Pa bliye. Pafwa, mè byeneme, se youn nan pwoblèm anpil nan nou genyen, mè byeneme. Kretyen an renmen danse, li renmen vole, li renmen vòltije. Mè byeneme, men l pa gen yon moman kote ke l konsakre, ebyen wi, dan lapriyè. Li pa gen yon moman, mè byeneme, kote l mete apa pou l chèche Bondye. E m vin di w, glwa a Dye, amen, gen de moman ki parèt sou wout ou, sèl fason w kapab reziste, mè byeneme, sèl fason w kapab kanpe, mè byeneme, se dan lapriyè. Ah, legliz la fò ede m preche, ede m preche. Se dan lapriyè. Nan lapriyè, mè byeneme, lè w rete nan lapriyè, ou mèt wè van tanpèt ap vante sou lavi w, ou mèt wè, glwa a Dye, ebyen vag yo, mè byeneme, lang lanmè a ap frape sou rivaj la, men w ap kapab kanpe, paske, glwa a Dye, ou konnen solisyon an, mè byeneme, li pa nan men pèsòn, men nan men Letènèl, lèzanmi. E si w pa gen yon vi de priyè maten an, mande Bondye pou l ba w yon vi de priyè. Amen, gloire à Dieu. Mande Bondye pou l fè kisa? Pou l ba w yon vi de priyè. Lapriyè chanje, mè byeneme, lè sikonstans. Lapriyè ka chanje bagay yo. Amen, legliz la. Lapriyè ka chanje yo. Pwofèt Jeremi, mè byeneme, li rive nan yon moman difisil. Amen, wi. Nan yon moman kote l pli, mè byeneme, l santi l bezwen Bondye. Epi, mè byeneme, Bondye pral ankouraje sèvitè a. Amen, wi. Li pral ankouraje l. Amen. Pandan ke li nan prizon. Pandan mè byeneme l gen chenn nan pye, li gen chenn nan men. Pandan mè byeneme, glwa a Dye, li anba yon imilyasyon. Men mè byeneme, Bondye pral voye pawòl sa pou l di, Ainsi parle l'Éternel. Se mwen menm ki fè tout bagay. Se mwen ki fè syèl la. Se mwen ki fè tè a. Se mwen menm ki gen kontwòl sitiyasyon an. Mwen vin di w, Jeremi, o alelouya. Li di, envoke m. Sèl mwayen ou kapab envoke Bondye se ki kote? Nan lapriyè. Sèl mwayen ou kapab rele Bondye se nan lapriyè. Li di, se mwen menm, sa mwen menm avan Bondye di, invoque-moi, je te répondrai. Avan l di, mè byeneme, pou w rele m, m ap reponn ou an. Ebyen wi, Bondye siyen Bondye dekri, mè byenneme, kiyès li ye. Li di Jeremi, e pa nenpòt moun ki di pawòl sa a. Èske legliz la konprann sa m di la? Gen yon lòm, mè byenneme, ki kapab di w, ou pa bezwen pè non, m la pou ou. Lòm nan e konsa wi. Li di w m la pou ou, ou kapab rele m nenpòt lè. Lòm nan di w kapab rele m nenpòt lè. Rele m a midi w ap jwenn mwen. Rele m a dezè w ap jwenn mwen. Rele m a twazè w ap jwenn mwen. Rele m a minwi w ap jwenn mwen. Epi mè byenneme, lè 3 zè di maten, ou ta nan yon moman difisil. Pandan 3 zè di maten, ou ta santi w gen yon malalèz. Ou pran telefòn nan, ou telefone bon zanmi sa k te di w rele l la. Ou ka rele l, ou pa jwenn li. Èske legliz la konprann sa m di la? Ou ka rele l, mè byenneme. Amen, amen. Fatig pann, mè byenneme, dòmi pati avè l. E nan mitan dòmi an, gen pafwa, mè byenneme, telefòn nan ka anba tèt ou. Malgre l ap sone, ou pa tande paske ou fatige. Men, mè byenneme, moun sa ki di Jeremi rele m nan jou detrès la, mè byenneme, telefòn li an pa janm okipe. Ayayayay! Telefòn li an pa janm okipe. Telefòn li an pa janm bizi. Li pa janm absan, glwa a Dye. Lè w rele l, ou mèt rele l maten, w ap jwenn li. Ou mèt rele l a midi, w ap jwenn li. Ou mèt rele l lè w antrave, w ap jwenn li. Ou mèt rele l, glwa a Dye, lè dyab la vini, glwa a Dye, pou l mande w batay, rele Jezi, w ap jwenn li. W ap jwenn li. Amen, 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 w ap jwenn li. Ou ka rele, glwa a Dye, sa k fè sa m toujou di manman m sa. M di ni manman m sa, ni papa m sa. Pafwa, glwa a Dye, lè w gen yon emergency, premye moun pou rele, ou konn kiyès? Dial 911. Ou konn poukisa? Pou dial 911? Paske mwen menm, ou ka rele m, telefòn mwen an bizi. Amen, legliz la? Men, pandan ke ou rele 911 nan yon sitiyasyon, ann di pa egzanp, lakay la, wi. Bon, se pandan ou rele m nan, ou ka pa jwenn mwen. Men si w rele 911 pa egzanp, 911 ap gentan kouri vini, epi y ap voye w al lopital la avè w. Lè yo rive lopital la, guess what? Y ap chèche kontak, y ap rele pitit yo. Amen, legliz la? Men by the time ou pran telefòn nan pou w ap rele yon pitit, ah, bagay yo pa bon pou mwen la. Non, premye bagay, rele pou yo vin pote w pou yo vin sekouri w. Men guess what, mes bien-aimés? Pafwa, pandan, paske pa bliye, pandan Bondye di pou rele l, n ap rele Bondye a, men gen de pwoblèm ou gen la, mes bien-aimés, se yon 911 ou oblije al dial wi. Èske ou konprann legliz la? Paske pa egzanp, si yon moun gen yon malalèz la, n ap lapriyè, se vre, Bondye konnen nou la, men l plase doktè yo la, mes bien-aimés, pou ba nou sèvis. Amen legliz la? Ebyen, pandan doktè a la, epi doktè a mete men, li menm l ap swanye malad la, epi nou menm n ap frape pòt syèl la. Èske legliz la konprann sa m di la? N ap telefone syèl la, paske se li menm ki di, Invoquez-moi nan jou detrès yo, e m ap vin pote nou sekou, m ap vin delivre nou, m ap vin mete nou deyò. Bondye di Jeremi, ou ka gen chenn nan pye se vre, men fò w konprann, m vle w konnen sa, si w rele m w ap jwenn mwen. Èske legliz la konprann sa m di la? Yo ka ap imilye w, se vre, men si w rele Letènèl, w ap jwenn Letènèl. Yo ka pa konprann ou, se vre, men glwa a Dye, bat ou se yon moun ki sitèlman gen yon relasyon ak Bondye, ou gen, mè byeneme, glwa a Dye, gras Bondye nan lavi w, epi lè w rele Bondye, epi pou w ka jwenn li, paske, mè byeneme, ou ka rele prezidan Trump, ou p ap jwenn li, ou ka rele nenpòt moun nan, glwa a Dye, ki pwòch avè w, lè l wè miss call la, l ap retounen l, men Bondye, w ap toujou jwenn li. W ap toujou jwenn Bondye. E nou wè sa, mè byeneme, Labib fè nou konnen, mè byeneme, de gran òm, de gran, mè byeneme, pa egzanp, Abraram, ou gen Eli, pa egzanp, mè byeneme, Eli pral kanpe pou wè ki pwisans, ebyen, lapriyè gen ladan l lè w rele Bondye. Eli pral kanpe, mè byeneme, li menm sèl, devan 450 pwofèt Baal. Ayayayayayaya. Pandan, mè byeneme, y ap bay Bondye defi. Epi Eli kanpe, Eli di, nou pa bezwen wè, mesye, nou pa bezwen pè pou mwen. Ebyen, n ap fè prepare yon olokòs la. Epi n ap wè kiyès Bondye m nan li ye. Li di, envoke Bondye nou an. Rele Ti Jan, rele Ti Pyè, rele Lenglesou, rele Agawou. Epi mwen menm, m ap rele Letènèl dèzame. Rekatorabakataya. Ebyen, m ap rele Letènèl. Epi n ap wè kiyès k ap desann. Ayayay! Epi, ma bien-aimé, Bondye, lè Eli fini, mesye yo jete dlo. Eli fini, tout sa mesye yo fè, anyen pa mache. Epi Eli di, kounye a, sa se lè pa m nan. M pral montre nou kiyès Bondye m nan ye. Eli di, m pral montre nou kiyès Bondye m nan ye. Li di, mesye, nou pa gen dlo la? Al pran doum dlo, vin lage sou bwa yo. M ap fè nou wè kòman nan mitan dlo, epi bwa yo ap pran dife. Sa se Letènèl sèlman ki ka fè l. Ebyen, legliz la, di moun ki bò kote w la, sa se Letènèl sèlman ki ka fè l. Ayayayayay. Di moun ki bò kote w la, sa se Letènèl sèlman ki ka fè l. Li pa janm pran defi. Ebyen, non l se Letènèl. Glwa a Dye, epi m di w, m pa konn nan kisa w ye, glwa a Dye, m pa konn kòman sitiyasyon w lan ye, m pa konn nan ki desepsyon, glwa a Dye, ebyen w ap sibi, glwa a Dye, maten an, men m vin di w pa sispann rele Bondye. Ebyen, legliz la, pa sispann rele Bondye. E Eli ankò, mes bien-aimés, pral kanpe, glwa a Dye, gon sechrès. Ebyen wi, nan 1 Wa chapitre 18, vèsè 41 a 45, Eli, mes bien-aimés, pral lapriyè. Li di nou lè Eli lapriyè Bondye. Epi Eli di, m pral kanpe pou lapli, m ap fè lapli pa tonbe pandan 3 zan edmi. Pou wè, mes bien-aimés, lòske nou mete konfyans nou nan Bondye, lòske n ap mache avèk Bondye, mes bien-aimés, pa gen anyen ki enposib. E Labib pral di nou konsa, si Eli te kapab kanpe, li leve men l anlè pou l di lapli, m kòmande w, ou p ap tonbe pandan 3 zan edmi. Epi l di Bondye fè sa. Sa Eli mande a, Bondye fè l rive vre. Pandan 3 zan edmi, lapli pa janm tonbe. Lapli pa janm tonbe. Gade nan Jak chapitre 5 vèsè 17, w ap wè l sa. Vèsè 17 et 18. Li di, Élie était un homme de la même nature que nous. Amen, legliz la? Élie était un homme de la même nature que nous. Eli se te yon moun menm jan avè nou. Eli se te yon moun menm jan avè m, menm jan avè w. Epi l di, il pria avec instance pour qu'il ne plût point, et il ne tomba point de pluie sur la terre pendant 3 ans et 6 mois. Li di, puis il pria de nouveau, et le ciel donna la pluie. Li di, sèt, oh, alelouya. Amen, wi. Lè l fini priye, epi lapli tonbe. Èske nou konprann sa m di la? Epi l pral di, menm Eli sa, se menm jan l ye avè nou. Li gen menm nati avè nou. Di moun ki bò kote w la, si Eli te ka fè l, m ka fè l tou. Ayayayayaya. Di si Eli te ka fè l, mwen m te ka fè l tou. Paske sa Eli genyen an, mwen genyen l tou. Amen. Eli te gen Bondye. Èske w pa gen Bondye? Ou gen Bondye. Kisa ki enposib ak Bondye? Anyen pa enposib ak Bon. Anyen pa enposib ak Bondye. Bondye di Jeremi, sèl sa w bezwen fè, se mwen. Mwen se Letènèl. Mwen siyen dèyè sa m di a. Pawòl m pral di w la la, mwen siyen dèyè. Mwen siyen. Paske w ka ekri nenpòt lèt la. Si w pa siyen lèt la, lèt la poko valab. Amen, legliz la? Fò w mete sinyati w la ladan. Sa vrèman enpòtan. Letènèl di, se mwen menm ki se bon, ki se Bondye syèl la avèk tè a. Mwen di w se pou invoquer moi et je te répondrai. Li te reponn wi. E se sa k fè sa, mes bien-aimés, lè yon moun antrave, lè w antrave pandan lannwit, ou gen yon malèz, ou pa konn sa pou w fè. Ebyen wi, pafwa ènmi an konn vin atake w, ènmi an vin bat pou l kase kou w pandan w ap dòmi. Epi kiyès ou rele? Ou pa rele Jezi, ou pa rele pèsòn, men w rele Je, epi Jezi pa janm absan. Amen, legliz la? Amen, di sa, mes bien-aimés, gen yon lè. Fè yon revelasyon, m wè se mwen menm, mes bien-aimés, ki nan yon falèz m ap mache. M ap nan falèz la, epi gen yon lyon devan m, epi gen yon lyon dèyè m, e m pa ka fè agoch, m pa ka fè adwat. Epi m kanpe la. Sèl sa m konn m wè m fè nan dòmi an, ebyen lè m leve, m jwenn de men m anlè, m ap rele Jezi mete m deyò. Amen, legliz la? M sèlman rele Jezi mete m deyò, epi mes bien-aimés, lè m leve m jwenn men m anlè, epi kè m ap bat pa, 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 pa. Se sa k fè m di w, gen de moun ou wè kouche l pa leve, mes bien-aimés, se dyab la k kase kou l wi. Èske nou ka konprann sa m di la? Se sa k fè mwen avè w, mwen avè w n ap jwe nan levanjil, Ebyen, gen de moun ki kouche l pa leve, ènmi an kase kou l pandan l ap dòmi. Sa di moun ki bò kote w a sispann jwe nan levanjil. Di sa, di l fò, di sispann jwe nan levanjil. Di sispann jwe nan levanjil. Pa jwe nan levanjil. Ebyen, lapriyè, premyèman, premye bagay, mes bien-aimés, lapriyè fè, lapriyè chanje sikonstans yo. E dezyèm bagay lapriyè fè, mes bien-aimés, lapriyè kapab pote delivrans pou ou. Lapriyè kapab delivre w. Lapriyè ka delivre w. Kòman n ka fè sa? Lòske, mes bien-aimés, nan Actes des Apôtres chapitre 12, vèsè 11 a, vèsè 5 a 11 lan, li di nou, mes bien-aimés, Pyè te nan prizon. Pandan Pyè nan prizon, yo mete, mes bien-aimés, ebyen, de gad k ap siveye mesye yo. Pandan yo nan prizon an, Pyè, mes bien-aimés, anndan prizon an, mesye yo mete chenn nan pye, chenn nan men, epi yo gen de gad k ap veye, dekwa pou mesye yo pa sove. Epi l pral di, mes bien-aimés, Bondye pral, ebyen wi, delege yon zanj. Epi zanj la pral vini kote Pyè. Pandan Pyè, glwa a Dye, ebyen wi, ap kouche, li kouche, l ap dòmi. Epi zanj la parèt, li frape Pyè. Li di Pyè, reveye w, mete rad sou ou, Pyè. Li di Pyè, reveye w, mete rad sou ou epi swiv mwen. Epi la menm, mes bien-aimés, pou wè kòman Bondye konn delivre pitit li, l konn mete pitit li yo deyò. Epi, glwa a Dye, Pyè ap swiv zanj la. Epi l di, glwa a Dye, lè l fin kite pòtay prizon an, epi zanj la lage Pyè la, epi l di Pyè, degaje w. Epi, mes bien-aimés, lè Pyè gade, Pyè panse se reve l t ap reve. Gen de bagay Bondye fè pou ou, gen de kote Bondye mete w deyò, gen de kote Bondye delivre w. Gen pafwa l konn parèt tankou se yon rèv. Gen pafwa l konn parèt tankou se yon rèv, se reve w ap reve. Epi lè w di, oh! Gade sa Bondye fè. Oh! Gade Bondye mete m deyò la. Oh! Gade Bondye ouvri pòt la pou mwen. Oh! Gade kòman, glwa a Dye, gen de fanmi ou soti, glwa a Dye, ou wè w nan levanjil. E Bondye ka delivre w, wi, pitit. Ayayayayayayay. Gen de fanmi ou wè w soti, ou wè se yon bib ou gen nan men w, ou wè se yon chan desperans ou gen nan men w, ou wè men w anlè toujou, ou ka chante glwa a Dye pou di, gade m la toujou. Gade m la toujou. Wi, mes bien-aimés, li di, mes bien-aimés, lè yo wè Pyè, pandan sa, mes bien-aimés, pandan Pyè nan prizon, ou konn sa m renmen? Pandan Pyè nan prizon, nan vèsè 5 la, li di Pyè, pandan Pyè nan prizon, gad yo ap siveye Pyè, epi l di, legliz nécessaire d'adresser pour lui des prières. Amen, legliz la? Pandan Pyè nan prizon an, legliz la pa janm sispann priye pou Pyè. Legliz la pa janm sispann priye pou Pyè. E m vle adrese ansanm avèk nou, se nou k legliz la. Lè youn nan nou gen pwoblèm, kisa nou fè? Èske se priye nou priye pou sèvant la gen pwoblèm nan? Èske se priye nou priye pou sèvitè k ap kriye a? Oubyen se kritike nou kritike l? Legliz la, mes bien-aimés, devwa legliz la, lè youn nan nou gen pwoblèm, e pa kritike l, men se lapriyè pou li. Sa e devwa legliz la, pou lapriyè pou li. Lapriyè apòte la délivrance, mes bien-aimés. Nan nenpòt sa w ye a, konnen ke lè w priye, Bondye ka mete w deyò. Amen, legliz la. M pa konnen, glwa a Dye, nan ki sitiyasyon w ye. M pa konnen kòman, glwa a Dye, ki van tanpèt lavi a k ap vante sou lavi w. M pa konn kisa w bezwen nan men Bondye, men m ap di w chèche Bondye nan lapriyè. Amen, legliz la. Chèche Bondye nan kisa? Nan lapriyè. Nan lapriyè. Nou wè sa lapriyè fè deja, wi, mes bien-aimés. Nou wè sa lapriyè fè deja. M pa konnen, glwa a Dye, pou ou menm, èske ou gen temwanyaj? Men mwen, m gen temwanyaj sa lapriyè fè deja. Paske, les bien-aimés, Bondye di avèk Jérémie, invoque-moi. Amen, wi, invoque-moi et je te répondrai. M wè sa Bondye fè deja. Pa janm bliye, m sonje, glwa a Dye, yon moman, sè Eventia t ap pase yon moman difisil. Men lè a sè Eventia te rete, ebyen, ne pòz. E lè sè Imencia rele m, li di, frè, a, jan m wè a, m ap mouri. Wi, m ap mouri paske dyab la leve kont mwen, se vre. Dyab la, frè, leve. Li di, kounye a, m oblije menm travay, m pa ka travay. Paske lè m ap kondwi, m wè koulèv la nan kawotchou machin nan lè m gade nan retwovizè a. Èske nou ka konprann sa m di la? M wè koulèv la nan retwovizè a, nan kawotchou machin nan. M oblije m kite travay la, m pa ka travay. Sa vle di, sa di, frè, lè m anndan kay la, nan vantilatè a k ap vire a, m wè koulèv la la, l ap fè m grimas. Amen, amen, amen. E m di, sister, ou pa bezwen pè. Ou mèt kite depoz, men vini, vini Miami, glwa a Dye. Epi n ap pase dè moman nan jèn e de priyè. Ebyen, byeneme, lè Sè Imencia vini, epi nou fè lakay la tounen, glwa a Dye. Amen, amen. Yon tanp, yon lye de konsekrasyon. Epi n ap chèche Bondye, chèche Bondye, chèche Bondye. Epi kounye a, m gade w, kote koulèv la? Bondye mete l deyò. Si Bondye te fè l pou li, li ka fè l pou ou menm ki pèsekite. Si Bondye ka mete l deyò, epi kounye a, glwa a Dye, dyab te deklare l pa t ap gen timoun, e kounye a l gen 6 toujou. Èske sa se pa yon gras? Ann nou rele Jezi! Nou wè sa Bondye fè. Nou wè sa Bondye fè, mes bien-aimés. Amen. Youn nan bagay, glwa a Dye, syèl la fè. Amen. Amen, sa m renmen avèk Bondye, li se yon Dye k konn leve defi. Ayayay, Bondye konn leve defi. Lè yo ba w defi, yo di w pa t janm anyen, lè w rele Letènèl, Letènèl ka fè w kichòy. Paske l di, glwa a Dye, de la poussière, il retire les pauvres pour les faire asseoir parmi les grands. Sa Bondye pa ka fè? Li pa gen anyen li pa ka fè. Amen. Amen, glwa a Dye. Lè n ap lapriyè, lè youn nan nou gen pwoblèm, mes bien-aimés, yon sèl bout bwa pa ka fè pra a bouyi. Amen, legliz la? E sa k fè sa, legliz vin rive yon kote kounye a, legliz la, nan moman l ap travèse yon moman ki trè difisil. Paske kounye a, mes bien-aimés, youn nan bagay Labib mande pou nou fè, se pou nou temwanye lòske nou reyini ansanm. Pou nou temwanye youn, nou kapab, ebyen, kon nou pale, lè w kanpe la, w temwanye, ou te nan yon pwoblèm, Bondye mete w deyò, ebyen, legliz la, youn nan nou menm pa ta dwe soti pou nou pran pawòl sa pou n al mete l sou piman bouk. Men pito, mes bien-aimés, se jenou nou pou nou ta pran. Amen, legliz la? Amen, pou m di, glwa a Dye, si Bondye te ka mete man pastè Dalcy deyò, nan sa l esplike m nan la, Bondye ka mete m deyò tou. Èske nou konprann sa m di la? Amen! Si Bondye ka mete, ebyen, l ka repare maryaj sèvitè sa a, li ka repare pa m nan tou. Si Bondye ka geri sèvitè sa a, li ka geri m tou. Èske legliz la konprann sa m di la? Li ka geri m tou, paske l pa chanje. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. An nou rele Jezi! Bondye ka mete w deyò. Bondye di avèk Jeremi, Mesye, invoke mwa sa a gen sitèlman bagay ladan l. Pastè Dalcy, glwa a Dye. Gen moun ki konn, glwa a Dye, anba peristil. Pandan ke yo anba peristil, glwa a Dye, yo prepare pou y al ofri moun sa an sakrifis. Epi nan jou, glwa a Dye, lè pou y al ofri l la, sèl sa moun sa a li relate, glwa a Dye, epi l rele Jezi, epi Jezi pral mete l deyò. Jezi pral mete l deyò. Lè w rele Jezi, mes bien-aimés, gon kout eklè k lage. Lè w rele Jezi, glwa a Dye, li chanje sitiyasyon yo. Lè w rele Jezi, amen, lè w antrave, li ka mete w deyò. Ou mèt rele kijan w p ap jwenn li, men depi w rele Letènèl, li pa janm absan. L ap vin mete w deyò. Otè a di li sove m. Oh, li sove m. Li ka mete w deyò. Li ka sove w. Li ka delivre w. Men fò w dakò pou w rele l. Rele l. M toujou di sa, mes bien-aimés. Labib di klèman, Bondye konnen tout bagay. Amen. Men, guess what? Li di frape, m ap ouvri pou ou. Why would God say that? Poukisa Jezi di frape pandan Bondye konn tout bagay? Gen de moun ki rive devan pòt la, mes bien-aimés, tan pou l frape, l kanpe. Ou mèt kanpe, ban m mete w alèz. Ou mèt kanpe dèyè pòt la. W ap pale an lang, w ap fè nenpòt sa w vle dèyè pòt la, tout tan w pa fè sa Bondye di w fè a, anyen p ap mache. Bondye di w fè kisa? Frape. Amen, amen. Bondye di w frape. La nan mitan pwoblèm ou an, e pa kriye pou kriye. Nan mitan pwoblèm ou an, glwa a Dye, e pa kriye pou kriye. E pa moun pou ap rele, pou ap rakonte l. Men frè byeneme, se pote l nan pye Letènèl. Li di envoke m, e m ap vin, m ap tann, m ap reponn ou. Depi w rele m, m ap tande w. Yon twazyèm bagay lapriyè fè, mes bien-aimés, lapriyè, li konn, ebyen, aktive mirak. Amen, legliz la? Lè w lapriyè Bondye, ebyen wi, sa k te enposib pou ou a, Bondye fè l vin posib. Sa ki enposib, glwa a Dye, nan je lòm nan, epi nan zye w, li vin posib. Li di Jeremi, li di konsa, et je répondrai, je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées. Lè w rele Bondye, sa vle di yon moun, mes bien-aimés, ebyen nou yon kretyen, fò w rele Bondye, fò w pase dè tan nan lapriyè, fò w gen yon orè pou lapriyè. Amen, legliz la? Pa sèlman lè w gen orè pou lapriyè a, sa pa vle di w ap sèlman ale pa orè a. Paske kretyen an dwe toujou, mes bien-aimés, nan yon lespri de priyè. Amen. M dèyè volan machin nan, m ap lapriyè. Paske sa k fè nou vin avèk, ebyen, Bondye mete sou kè nou, men pou nou pale de tèks sa, se paske, ebyen, pandan tout, ebyen, mwa sa, nou gen, n ap etidye de lapriyè. Sa se sijè nou. Men kòman lapriyè ka mete w deyò. Amen wi, se pou lapriyè. Pandan w dèyè volan machin nan, ebyen yon vye panse moute nan tèt ou, ou fè kisa? Lapriyè. Amen legliz la? Pandan w nan travay la, amen wi, nenpòt sa w ap fè a, ou pa bezwen ap fè bri nan zòrèy moun yo non. Ou pa bezwen ap fè bri nan zòrèy moun, men anndan w ap lapriyè. Anndan w. Jezi, m konnen w ka fè l wi. Bòs travay la ap imilye m, men m konnen w ka fè l. Amen legliz la? Amen legliz la? M konnen sa w di a, w ap fè l, paske w se bon, ou se Bondye. Ou se Bondye. Ou se Bondye. Pa gen anyen ki enposib ak Bondye. Àn, nan 1 Samyèl chapit premye vèsè 10, ebyen, jiska vèsè 20 an, nou Àn te nan yon move, mè byeneme, sitiyasyon. Àn, y ap imilye Àn. Pandansetan, mè byeneme, amen wi, Àn nan imilyasyon an, epi Àn ale, mè byeneme, a Silo, lè l antre nan tanp lan, epi mè byeneme, Àn pral lamante. Pandan Àn ap lamante nan pye Bondye, Eli di, Madanm, mezanmi, ou pa janm pa gen tafya sou ou. Epi Àn di, se pa sou m sou non, mèt, se pa sou m sou, men se Bondye m ap chèche. Ayayayayayayay. E pa sou m sou, men se lamante m ap lamante devan Bondye. Si w wè moun ki bò kote w poko konprann ou mal, ou poko chèche Bondye. Amen, legliz la? Si w wè moun ki bò kote w poko ap ba w non, ou poko gen dimansyon nan Bondye. Fò yo sitèlman chèche Bondye pou yo di ou menm se Bondye, se yon sèl bagay, maten Bondye, a midi Bondye. Se paske, mè byeneme, yo p ap ka konprann ou. Amen, legliz la? Se pou sèlman, sitèlman chèche Bondye nan lapriyè, mè byeneme, glwa a Dye. Si se sa sèlman, si se konsa pou Bondye, mè byeneme, reponn ou, chèche Bondye. Amen. Menm lè moun pa konprann ou, ou menm chèche, chèche Bondye. Àn lapriyè, epi l pral mande Bondye, li di, Seyè, ebyen wi, nan priyè Àn nan, m santi Àn ap di, Seyè, retire m nan imilyasyon sa, retire m nan desepsyon sa, retire dlo sa k nan zye m nan. Seyè, m konnen se ou sèlman ki ka esiye l pou mwen, paske Penina, glwa a Dye, ap imilye m, paske m poko ka gen pitit. Li rele m milèt, li ban m tout kalite non m genyen. Epi, glwa a Dye, Àn pral fè yon pwomès, yon ve a Letènèl. Li di, Seyè, si w fè m kado yon pitit gason, m ap konsakre l pou l sèvi w. Konbyen moun ki vle fè yon ve a Letènèl la? Konbyen moun ki vle fè yon ve a Letènèl? Di, Seyè, si w mete m deyò nan sa, men sa m ap fè pou ou. Pafwa, mè byeneme, Bondye renmen sa, wi. Se nan yon defi ou mete devan Bondye. Amen, legliz la? Ou bay Bondye yon defi, ou di, Seyè, m bezwen achte sa. Si w ban m kòb la, oubyen si w fè m genyen l, Seyè, men sa m ap fè pou ou. Èske w pa kwè Bondye ap fè l? Ah, Bondye di, m ap delivre w, m ap mete w deyò akoz de non m pote a. Gen de bagay Bondye fè pou w, li pa fè l pou ou, li pa fè l akoz de fanmi w soti, men l fè l, mè byeneme, pou l pwoteje non l. Ayayay! Li fè l pou l pwoteje non l. Paske imajine w, Bondye di Jeremi, envoke m. Se mwen k Letènèl la, rele m nan jou detrès yo, m ap vin mete w deyò. Kisa k pase si Jeremi rele Bondye epi Bondye pa vini? Bondye pa kenbe pawòl li? Enben, li kisa? Enben, Bondye di, men byeneme, nan Ezayi, li di, glwa a Dye, men nou mèt rele m, rele m. Non m se Letènèl li ye. M ap vin delivre nou. Epi, mè byeneme, se menm Bondye sa n ap sèvi wi. Ou pa kwè Bondye ka mete w deyò? Bondye ka mete w deyò. Bondye ka mete w deyò. Sèlman fè Bondye konfyans. Lè y ap fè nou defo, nou p ap fin, ebyen, preche mesaj la. Bon, se li mèt dimanch, si Dye vle, n a kontinye. Paske nou deja fè midi, midi edmi. Men m ap ankouraje w. Amen. Ou menm ki santi van lavi ap vante sou lavi w. Ou menm ki santi, glwa a Dye, w nan mitan yon lanmè. Ou menm ki santi w anfas lamè wouj. Ou menm ki santi, glwa a Dye, w pa konn sa pou fè. Mwen vin di w, ebyen, maten an, sispann plenyen, men rele Bondye. Amen, legliz la? Sispann plenyen, fè kisa? Rele Bondye. E si w rele Bondye, m garanti w, Bondye ap ba w yon temwanyaj kanmenm. Si w rele Bondye, l ap mete w deyò. Amen, legliz la? Paske Moyiz te anfas lamè wouj, li rele Bondye, èske Bondye pa t vin delivre l? Bondye te vin mete l deyò. Pyè te nan prizon, li rele Bondye, Bondye vin ouvri pòt prizon an. Amen, legliz la? Pòl te nan prizon tou, li rele Bondye, a minwi tapan, li di mesye yo lage yon lwanj anndan prizon an, epi Bondye vin mete yo deyò. Danyèl nan fòs o lyon an, mè byeneme, li di pandan li rele Bondye, epi Bondye fè lyon yo tounen zorye pou li. Èske nou ka konprann sa m di la a? Àn te nan yon moman difisil, mè byeneme, Àn, mè byeneme, lapriye, lamante devan Bondye, epi sa l te mande Bondye a, Bondye fè l pou li. Èske Bondye sa a chanje? Di moun ki bò kote w la, Bondye pa chanje. Manyen l, di l, Bondye pa chanje. Di l sa Bondye te fè yè a, l ka fè l pou ou jodi a. Di sa Bondye te fè a, l ka fè l ankò. Amen, legliz la? Bondye ka fè l ankò. Rete nan pye Bondye, kite men w nan men Bondye. Epi w ap wè kòman Bondye ap ba w yon temwanyaj tou nèf. Amen, legliz la? Bondye ap ba w yon temwanyaj tou nèf. Si w pa gen yon vi de priyè, ou menm ki santi ke ou vi de priyè w ebyen ap desann, ou santi, glwa a Dye, chak lè pou ta lapriyè, se pwoblèm nan k parèt. Eskize. Chak lè pou ta lapriyè epi w wè se pwoblèm nan k parèt devan w. N ap ankouraje w, nou la wi. Nou ka ede w dan lapriyè. Ou pa bezwen ba nou bi priyè a. Men yon sèl bagay nou konnen, Bondye k te fè bay Eli pouvwa pou l bloke lapli pandan 3 zan edmi an, Bondye sa a se Bondye pa m li ye kounye a. Èske legliz la konprann sa m di la? Bondye sa a se li k Bondye manman pas la. Bondye sa a se li k Bondye pastè Dalcy a. Bondye sa a se li k Bondye legliz la. Èske ou pa fè Bondye konfyans? Ou pa fè Bondye konfyans? Li di envoke m nan jou detrès yo, e m ap vin delivre nou. Sèlman rele Bondye, epi Bondye ap vin mete w deyò. Que Dieu vous bénisse. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni. Ke san Jezi kouvri. Ke Bondye fè w gras. Ke Bondye fè w gras. Ke Bondye fè w gras. Ke Bondye fè legliz la gras. Maten an, glwa a Dye. N ap fè plas avèk pastè Dalcy ankò pou l kapab fè priyè final pou nou e pwononse benediksyon. E nou kontan, ou menm ki t ap adore ansanm avèk nou oubyen sou TikTok la, ke Bondye beni w. E ke nou pa konnen kisa, glwa a Dye, nan kisa w bloke, men nou kwè, glwa a Dye, Bondye ka mete w deyò. Fè Bondye konfyans. Amen. An nou aplodi òm de Dye a pandan l ap pase pou la glwa de Dye. Bondye beni w. Invoquez-moi du sein de la détresse, mon bras puissant te sauvera. C'est Dieu qui par aux croix sa promesse, bientôt ta voix exaltera. C'est Dieu qui par. Fèmen je w, kòmanse lapriyè, nou pral An nou lapriyè Bondye, non sèlman pou yon si bèl mesaj ke l te konfye òm de Dye maten an, pou l te ansenye nou sou efikasite de lapriyè. An nou non sèlman remèsye Bondye pou lavi li, pou Bondye ka toujou mete pawòl li nan bouch li. An nou mande Bondye pou li akonpanye nou menm jan li te akonpanye nou pou nou te kite lakay nou pou nou vini la, pou nou te vin kontinye adore li, ba li glwa ke li menm sèl merite. Pandan ke n ap lapriyè tou pou moun ki te branche sou TikTok maten an, kote ke nou te gen anviwon yon karantèn moun ki te la maten an, ki t ap swiv sèvis sa a, nou pral lapriyè Bondye pou yo, pou yo kapab pran sa kòm yon randevou pou chak lè ke nou live, ke nou live vandredi swa de 7 è pou 9 è edmi, nou gen etid, epi nou genyen vèy de nwit ki kòmanse 9 è e pou minwi, cri de minuit, e ki genyen ankò e sèvis dimanch maten. E ou menm ki ta renmen vizite legliz sa a, Golgotha Grace Ministry, donk ou kapab toujou vini nan 1331 Nòdwès Lauderhill, 43èm Avenue, Lauderhill, Florida, 33 313. E ou kapab toujou vini pou vin vizite ministè sa. Senyè, mèsi paske prezans ou te la pami nou maten an. Mèsi Senyè paske prezans ou te la depi nan ekòl dominikal avèk sèvitè ou. Mèsi Senyè paske prezans ou te la ak nou depi menm lè Senyè nou te kite mezon lakay nou. Nou te dakò vini nan tanp ou pou vin adore ou. Ou te dakò Senyè delege dè zanj pou te akonpanye nou Senyè pou mennen nou la. Mèsi Senyè paske ou te prezève lavi nou pou ke nou te rantre nan tanp ou an. Ou te dakò nou la bonè Senyè pou nou vin tande ansèyman pawòl ou. Mèsi Senyè paske prezans ou te la pami nou nan adorasyon e louwanj lan. Mèsi Senyè paske prezans ou te la avèk nou nan moman meditasyon pawòl ou, nan moman ansèyman pawòl ou. Senyè, ou son Dye ki san parèy. Mèsi Senyè paske ou rann aske ke moman sa yon moman beni, yon moman trè espesyal. Mèsi Senyè pou chak moun ki te dakò konekte atravè TikTok Senyè, pou te vin ankò Senyè asiste moman sa. Senyè, yo pa la an prezansyèl, menm jan nou te santi ke n t ap beni. Menm jan Senyè ke nou santi ke n te plonje nan sous Betesda a, nan sous Siloye a. E konsa tou Senyè pou yo santi yon touche. Si gen sa ki t ap tande nou Senyè atravè rezo sosyo ki te malad, ke yo resevwa gerizon. Si gen sa Senyè ki te pèdi espwa akoz yo pa gen ka travay, akoz ka travay yo pral koupe, nou deklare ou menm ki se espwa, alelouya, pou moun ki san espwa, Senyè, kanpe pale pou yo, Senyè. Nou remèt chak moun, Bondye, ki te dakò vizite nou maten an. Chak moun, Bondye, ki te kite mezon lakay yo vin adore ak nou maten an. Tanpri, Senyè, pa kite, Senyè, e sèlman jou dimanch sa a, yo dakò vini menm jan, Senyè, yo dakò vini maten an. N ap mande w, Senyè, se pou yo toujou, Senyè, pran sa kòm yon lye randevou. Pou ke chak lè, Senyè, gon sèvis nan ministè sa a, Yo kapab toujou vini e sonje vini pou vin adore w an espri, an verite. Senyè, menm Bondye ki te la ak nou nan kòmansman an, se menm li ki pou la ak nou nan finisman. Tanpri, Senyè, akonpaye nou ale, Senyè. Nou pa konn kondwi non, Senyè. Nou pa pi bon chofè k egziste. Men tanpri, Senyè, alelouya, pran kontwòl volan pou nou. Pran kontwòl chak moun ki pral kondwi maten an. Pran kontwòl kafou yo, Senyè. Pran kontwòl limyè wouj yo, Senyè. Pran kontwòl, Senyè, alelouya. E move chofè ki pral ankò dekoupe nou, Senyè, nan wout la. Pran kontwòl tout move zè, tout move espri aksidan. Pran kontwòl yo pou nou, Senyè. E ke nou, Senyè, nou kite la an byen e rive lakay nou an byen. Chak moun ki pral travay, Senyè, pran kontwòl yo. Nou met tout bagay nan men w, Senyè. Ke jounen sa pou nou yon jounen beni. Yon jounen kote nou pral di, Senyè, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Wi, Senyè, nou beni non w pou jounen sa ke w fè pou nou. Au nom de Jésus-Christ, nous te prions. Amen. Amen. Apot Jak di, la prière fervente du juste a une grande efficacité. Deklare au nom de Jésus. Si w te pèdi koneksyon ak Bondye, si w te pèdi entimite w ak Bondye nan lapriyè, ke w resezi l maten an, ke w viv yon vi de priyè, au nom de Jésus-Christ, ke w rekonekte ak Bondye, au nom de Jésus. Allez en paix, que Bondye beni legliz li maten. Allez en paix, que Bondye beni legliz li maten. Te kontan avèk ou. Nou salye chak moun. Sè Jolande, nou salye w au nom de Jésus. Chak moun sou TikTok ki te konekte, nou salye yo au nom de Jésus. Ou menm ki te.